plis ke 30 biyotèk avèk famasetik nan mond lan nan konpetisyon pou yo kapab devlope yon vaksen pou viris kowona a ki si. Envèstisè, piblik sante yo avèk lòt ekspè ap veye avèk anpil atansyon kiyès nan konpayi sa yo ki pral soti avan. Men, genyen yon gwo kesyon ki poze sou pwosesis sa a. Kijan pou nou kapab balanse antre yon bagay ki fèt byen vit avèk yon bagay ki fèt men ki byen si? Poutèt ka ijans sa a ki rive a, gouvènman ameriken mete yon bagay ki rele Operation Warp Speed ki bay finansman avèk èd ke konpayi yo bezwen pou yo kapab mete yon vaksen deyò byen vit. Sou pwogram sa a, Leta chwazi kèk konpayi final ki te konn abitye fè vaksen deja. Men genyen yon nouvo konpayi ki fenk kòmanse ki rele Moderna. Nan konpayi sa yo ke Leta chwazi yo, genyen Pfizer, AstraZeneca, Merck, Johnson Johnson avèk Moderna. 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 Moderna, which is one of the most promising COVID vaccine creators, has already started phase 3 trials late last month. We're putting our bets behind Moderna. Shares of Moderna are swinging this morning. You sell Moderna, you buy Gilead. If Moderna can do it, you know that we're going higher. Moderna te kòmanse 10 an pase, ki genyen pou li kapab vini avèk pwodui nan makèt la. Men, nouvo fason li apwoche pou yon vaksen kapab travay fè moun vin gen espwa pou yon kandida ki vyab kòm yon altènatif pou pandemik la. Men ki kote bèl kalite avantaj pou yon vaksen viris kowona a kanpe. Konpayi biyotèk Moderna avèk Pfizer yo kolabore avèk yon biyotèk ann Almay ki rele BioNTech. Yo t ap travay a yon vaksen ki apwoche mRNA. Gen anpil moun ki panse ke pwosesis sa a kapab koz yon avansman rapid pou vaksen sa a. Vaksen konvansyonèl yo ke nou genyen jounen jodi a, yo travay lè yo mete viris ki mouri oswa ki refòme nan kò w. Sa vin koz sistèm iminitè ki nan kò w la kreye yon pwoteyin ki rele antikò pou li kapab detwi viris sa a, ki tou pwoteje kò a si ta va gen yon viris ki vrè, ki vivan, ki ta va antre nan kò ou. Messenger Ribonucleic Acid, oswa mRNA, se yon molekil ki egziste andedan kò a ki pote enstriksyon pou selil yo kapab kreye pwoteyin. Vaksen mRNA a li menm, li genyen messenger ribonucleic acid sa a ki pote yon enstriksyon espesyal ki pral di selil kò w ki tip de pwoteyin pou li kapab kreye pou li detwi viris sa a. The Moderna and Pfizer vaccines both use this brand new technology known as messenger RNA. And there are differences in the two vaccines, in the way they're formulated, in the way they're put together, and actually in the way they're dosed. Pfizer's vaccine is given as two doses 3 weeks apart, whereas Moderna's is given as two doses 4 weeks apart. Now, from the outside, these vaccines are going to look very, very similar, except in that dosing regimen. But because there are these small differences in the way they're made and designed, they could work differently in different populations. Jan vaksen sa a apwoche kò w la, poko gen okenn òganizasyon nan mond lan ki apwouve fason sa a. Vaksen mRNA a, li gen anpil avantaj ladan. Pliske vaksen sa a pa genyen viris ladan menm jan avèk lòt vaksen yo, moun yo ki pran vaksen sa a p ap ka enfekte pa vaksen sa a, ki se yon gwo risk pou metòd iminizasyon tradisyonèl ke n ap itilize jounen jodi a. Epi, vaksen mRNA a, li pi fasil pou kapab pwodui. Vaksen tradisyonèl yo ke nou menm nou ap itilize jounen jodi a, yo genyen viris avèk mikwòb nan yo ke yo kreye nan laboratwa. Sa vle di, pou yo kapab pwodui vaksen sa yo, li pran anpil tan. Pa egzanp, vaksen yo bay pou grip la, pou li kapab pwodui an bon kalite, yo grandi viris sa yo ke yo pral mete nan kò w la andedan ze. Yo kite ze sa yo chofe pou konbyen jou pou viris la kapab miltipliye. Yo tiye viris sa yo, epi yo pirifye yo, epi yo pase yo sou anpil aparèy avan ke yo mete yo nan vaksen an ke yo pral ba w la. Vaksen ke w pran yo genyen nan yo anpil viris avèk mikwòb ki mouri oswa ki vivan men ki pa ka fè kò w anyen. Lè kò w reyalize ke genyen yon viris nan kò w, li kreye yon bagay ki rele antikò pou yo kapab detwi viris mouri sa yo ke yo mete nan kò w la. Plis ke antikò sa yo ap vwayaje nan san w, si yon jou ou ta vin enfekte pa vrè viris la kounye a ki vivan an, ki kapab fè anpil domaj, antikò yo ki te deja nan san w yo ap tou detwi yo pou yo pa gen chans fè okenn domaj nan kò w. You're not dealing with any live virus. So issues relative to containing the virus don't exist. It is a streamlined process. It's new, so you're not dealing with legacy manufacturing issues, and it's quicker. So you can manufacture quicker, higher quality, and to a global scale, which is exactly what we need. The only questions are, these are new technologies. We're still learning how to do it exactly right. And I'm convinced that there won't be any vaccine on the market that has not done it exactly right, because, you know, the only thing worse than no vaccine is a vaccine that is either not efficacious or unsafe. That's not permissible. Vaksen sa yo toujou anba esè, e kandida vaksen mRNA sa yo pral fè esè final yo nan fen mwa desanm nan. Tipikman, lè yon vaksen fenk soti, li genyen pou li pase 3 faz. Epi fòk toule 3 faz sa yo apwouve pou yo kapab bay moun li. Premye faz la, se lè yo teste vaksen sa a a yon ti gwoup moun de 20 a 100 moun pou yo wè èske vaksen sa a li menm li si. Dezyèm faz la, se lè yo teste vaksen sa a sou plis ke 100 moun e yo gen pou yo kapab siveye moun sa yo pou yo wè si li pa gen okenn lòt efè akote. Twazyèm faz la, se lè yo teste vaksen sa a sou dè milye de moun pou yo wè èske vaksen sa a li menm li si. Nan faz sa a, yo tcheke kijan vaksen sa a li efektif. Nan 27 jiyè 2020, konpayi Moderna anonse ke vaksen viris kowona li an ekspekte pou li kapab teste sou 30 mil moun Ozetazini. Twazyèm faz pou tout vaksen konn tipikman dire de 1 a 3 zan. Men akoz de pandemik lan, koz òganizasyon sa yo ap prese anpil pou yo kapab vini avèk yon vaksen. But obviously, everything is a risk-benefit proposition. So for some conditions, like, for example, ovarian cancer or lung cancer, the drugs can be very lethal, but the disease is even more so. So you wouldn't accept the same degree of risk for a cancer medication as you would for an allergy medication. E akoz de pandemik sa a ki ap pase a, anpil moun ekspekte pou yo itilize vaksen kòm yon eta emergency. That doesn't necessarily mean it's a lower standard. That EUA allows them to stage the authorization, the access to the vaccine to different high-risk groups. Malgre vaksen mRNA a pral pi fasil pou kapab pwodui, pral toujou gen yon pwoblèm pou yo kapab kreye ase dozaj pou tout mond lan kapab resevwa. Gen anpil konpayi ki kòmanse ap fè vaksen mete nan depo avan yo apwouve yo. Se dekwa, lè twazyèm faz yo an fini, pou yo kapab jis genyen ase dozaj ki deja la pou yo kapab distribiye. What we anticipate is if you look at the few manufacturers that are both in the clinic already and that have scale for manufacturing. And if you do the math, it's only a couple companies. We will all be supply constrained for quite some time, meaning we won't be able to make as many products as will be required to vaccinate everybody on the planet. Lè vaksen sa yo apwouve, pliske vaksen sa yo pral limite, yo gen pou yo kapab seleksyone kiyès ki sipoze pran vaksen sa a. Sa pral depan de ka moun sa a. Plis ke 172 peyi patisipe nan yon pwogram ki rele COVID-19 Global Access Facility, oswa COVAX. Objektif la, se pou yo kapab prese avèk vaksen yo epi asire ke tout peyi jwenn vaksen sa yo, epi pou yo kapab distribiye l nan pati ki pi mal nan chak peyi. Etazini di bò premye septanm 2020 ke yo pa planifye pou yo kapab patisipe nan pwogram sa a. Yon aksyon ki fè anpil moun te vin kòmanse konsène. Until we can get this vaccine to every corner, or vaccines to every corner of the world, we can't really go back to normalcy. Gen anpil moun ki santi gen yon bagay an sispèk avèk koze vaksen sa a, espesyalman avèk gouvènman an. E gwoup moun sa yo, se gwoup moun de koulè ki se nwa avèk lòt nasyon. E se menm moun sa yo tou ki genyen yon pousantaj pou enfeksyon ki vrèman wo. Ekspè yo ap chache konnen kijan pou yo kapab bay moun vaksen sa a, pou yo konnen èske se yon fwa oswa chak ane moun dwe resevwa vaksen sa a. Anpil moun ta renmen mond lan retounen nòmal jan li te konn ap fonksyone a. Pou kapab reponn kesyon sa a ki baze sou èske tout bagay pral retounen nòmal, sa pral depan de ki peyi ou ap viv. Mèsi spektatè m yo paske nou te pran tan pou nou te kapab gade videyo sa a. Pa bliye bay nou yon jèm oswa yon like epi subscribe oswa abòne w sou chanèl sa a paske plis videyo pral vini aprè.